Bonjou, bonswa tout moun, jodi an se samdi premye fevriye 2020, ok. Jodi an la, kisa m pral fè? Jodi an la, m pral moutre nou kijan ou kapab travay yon videyo. M pral moutre ou kòman ke ou kapab travay yon videyo. Men, m pral fè l trè senp. Se pa yon bagay m pral fè k ap gen teyori ladan l, se yon bagay k ap gen piman pratik, e sèlman pratik l ap ye. Jis ou menm, e pran dispozisyon w pou w kapab wè kòman ke mwen pral fè kou sa a jodi an. Ok. Premyeman, w ap telechaje pwogram nan, pa bliye sa m gen pou m moutre w li, m gen pou m moutre w li tou, pou m moutre w kòman ou kapab telechaje pwogram nan. Ok, kòman ou kapab pirate kle an tou. A di pwogram nan lè ou fin telechaje l, souvan gen yon kle yo mande w pou kapab itilize pwogram sa. Ok, ebyen m ap moutre w kòman ou kapab kole videyo a an premye pozisyon. Aprè, m a pral moutre nou kòman ou kapab pirate pwogram sa. Pa bliye like videyo m yo, pa bliye pataje yo pou plis moun kapab wè yo. Paske m konnen gen anpil jèn ayisyen ki ta renmen konn kòman pou yo fè yon videyo, men yo pa gen posiblite a. Enbyen jodi a, ann al aprann ansanm avè m. Ok, sa men ekran konpitè an lan devan m la. Ok, m pral nan pwogram nan dirèkteman ansanm avè w. Ok, gade la ansanm avè m, sa se pwogram nan. M ap klike sou li la. Ok, pwogram nan ap ouvri. Ok, la. Ok, m ap tounen la ansanm avè w, m ap bay klik la. Ok, la pwogram nan ap ouvri. Jis son bagay trè senp, ou menm mete entèlijans ou deyò, e m konnen Ayisyen m yo, nou gen kapasite pou n aprann. Jis nou pa jwenn posiblite a. Ok, jodi an m a pral fè sa ansanm avè nou gratis ti cheri. Pa bliye pataje videyo m yo pou plis moun kapab wè yo. Ou menm tou ki enterese a kou an tou, ou kapab ekri m an prive epi pou m ka ba w plis enfòmasyon. Ok, la, pwogram nan la l ouvè. Sa se videyo m travay deja, sa se youn, men sa a m p ap travay ladan l, m a prale la. Ok, m prale la ansanm avè w. M prale la, m ap klike la. Ok, la. La men pwogram nan la devan n la. Ok, pwogram nan devan n la. Ok, sa n pral fè la kounya. Kounya m ap minimize ekran. Ok, la m desann li la. Sa se videyo m pral travay la. Men ni. M ap pran. M ap vin la ansanm avè l, swiv ansanm avè mwen. M ap pral lage l andedan pwogram nan. A wè la ansanm avè m. Ok, la. Ok, sa k pase la, l pa monte non. Ok, eskize m, ok. Ok, m ap pran imaj sa. M ap vin lage l nan andedan pwogram nan. Ok, la. Ok. Imaj la ap mache. Gade ansanm avè m, swiv byen pou n wè. Ok, imaj lan la rive la. Ok, m ap pran yon dezyèm imaj pou n kapab wè sa m ap fè a trè byen. Ok, m pral pran imaj sa la. M ap fè l menm bagay la ankò. Se yon bagay ki vrèman fasil, men fòk ou konnen. Ok, la. La. Ok, m lage la. Ok. Kounya nou pral travay imaj sa la. Nou pral travay imaj sa la, ok. M ap jis fè klik la. Gade byen pou wè, m ap fè klik la. Ok, mwen klike la. Aprè m vin la. La, a di imaj sa deja la nan sou pwogram nan. Ok, m ap fè yon klik la pou m ka tounen a 0. Ok, la. Kounye a imaj lan la, l ap mache egzakteman. Ok. Ok. Ok, l ap mache, ok. La m ap tounen dèyè. M p ap bezwen tout imaj lan, m ap jis pran yon bout ladan l. Ok. M ap jis pran yon bout ladan l, m p ap pran tout imaj lan, m ap koupe l. Lè l rive sou 1 minit, m ap koupe l sou 1 minit. Non, men li pa tout minit non. Ok, m koupe l la. Ok, jis. Li gen 2 fason ke ou kapab koupe imaj sa. Si w vle, ou ka ale la ou koupe l. Men pou pi rapid, m ap koupe l la menm. Gade, m klike la. Ok, bout sa la, m ale la. Swiv ansanm avè m pou wè, m ale la. Mwen siprime bout sa. Bout sa m pa bezwen l, ok, m siprime l. Ok, m ap pran dezyèm imaj sa. M ap fè l menm bagay la ankò, ok. Li tonbe la. M ap tounen dèyè. Ok. La, ok. Ok, m ap koupe l la. M ap pran bout sa. Ok, sa m ap jete l. Jis son bagay trè senp. Ou menm ki ta renmen konn kòman pou travay yon videyo, pa bliye, pa bliye pataje videyo m yo, kite kòmantè pa w, epi ekri m an prive tou, ok, pou w ka jwenn plis enfòmasyon.